Mesye, m fè anpil erè. Pandan Dori pa la, l ale lekòl la. M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Mwen byen gen yon anvi la, k ap sakaje kò m la. E pa pito m te soti deyò a, byen petèt mwen te ka rankontre Djouka, mwen ta fè l vin lakay la. Mwen ta byen jete yon dlo la. Li t ap fè m byen wi si m te jete dlo sa. Epi je pral fè resitasyon. Bagay la pral grav. Kòman mèt, pale w ap pale la oubyen rape w ap rape? Ou parèt nan sal la menm prezante w pa prezante w menm. Mwen pa gen tan pou fè prezantasyon paske m pa vin ret avè nou, se yon kou m vin kenbe. Bon, si nou vle konnen non mwen se Mèt Ato. Poukisa yo pa te rele w Mèt Atomik pito? Paske m wè w gen plis resanblay ke yn atomik. Bon, twòp pale anpil. Ou mèt tou pase devan pou w resite. Me mwen wi mèt atomik. C'est quoi la mathématique? La mathématique est la science pour calculer de l'argent. Ah, ou gen chans. Si w pa t konnen la, deyò m t ap mete w, ou mèt al chita. Bon Dorinèk pa di wa kopye sou mwen, sak pase w nèg ki fè w pa al lekòl jodi a? Dezonèy, Monchè se pa sou ou m ap kopye non. Men ou konnen, jodi a te gon plezi ki te pi bèl ke lekòl la. Monchè, yon kalite medam m ay pran yon pisin plezi avè yo. Chak bounda yo tankou se moun k ap manje rès manje a chat. Rete Dory, poukwa ti fè m sa? Ou konnen depi se pou moman chawaz m pa ka pa la. Pito m rate 5 jou lekòl m pa rate yon jou plezi. Bon Tikou, Misye pral kraze peyi m pa konprann sa mèt la ap fè la non. Mèt la ap pale yon vye lang nou pa menm konprann menm. Bon Bovil, ou bon ou tande sa mèt la ap di devan an la. Mwen Nini se sèl mouda Djouka ki enterese m la wi nèg. M pa tande non nèg. Sa w tande mèt la ap pale la? Chinwa oubyen anglè? Bon Tikou, mwen m pa ka di w si se chinwa oubyen anglè mèt la ap pale la. Paske mwen menm mwen m pa fin konprann lang la. Lè fini tou ou vin lekòl epi se mouda fanm w ap veye. Antouka an nou swiv mèt la tande. Souvan Tikou. Me mwen wi mèt Atori, ki kesyon ou gen pou poze m? Ok Tikou, qu'est-ce que la géologie? La géologie est la science qui étudie toutes les femmes. Ey! Poko, poko, poko. Epa w ap prale zanmi m, ou poko fini. Gen yon bagay ou bliye fè. Ou poko abòne, kòmante, like, epi pataje. Fò w aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa rate youn nan epizòd nou yo. Si n ap travay pou nou fò wi, fò w ankouraje nou plis nan sa n ap fè a.